Istwa sa a rakonte nou yon jenn gason ki rele Jonathan. Li te nan menm klas ak mennaj li ki rele Daniela. Men, nan klas la tout medam yo te renmen misye pou fason li. Men akoz de jistès misye, li pa t janm arive twonpe mennaj li. Sou katran, Daniela te arive mennen Jonathan lakay li. Men akoz de pawòl vye zanmi t ap bay Daniela, li te fè yon plan pou l te pase misye yon tès, pou l te ka wè si misye diy pou l te marye. Rete swiv avè m. E kwa te di w pa nan anyen? Cheri, m pa nan anyen, se Lage men, misye tèlman bay manti. Bon, pa nan anyen avè l epi l ap pase l al frape. Cheri, èske nou toulède ansanm, li just frape m? Kisa? Nou toulède ansanm, wè sèt fwa si, m pa nan pran priyè ni nan men w, ni nan men moun. Avan yè, ou fè m pete sa, oke? Nou eseye aranje sa. Epi jodi a menm, bagay la vin fèt ankò. Baby, ban m di w yon bagay. Osito ke m ap mache ansanm avè w epi moun nan frape m, kisa m te konnen? Baby! Daniela? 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 Shit, man. Ok. M ap travay la wi. Jan m wè a la, yo nan kont ankò. Fò m ta fè w pase kote Linda la pou l ka ban m bon konsèy. Paske jan m wè a la fò m gen nèg sa wi. Tout sa m fè pa janm bon pou ti gason sa. M fèk kare nan kò l. Sa e kòmansman an. Tòkèt la dèyè. Men, man, sa pou m fè la ankò non, men. Chak kote m ye, manzè kwaze ansanm avè m, men. Shit, manzè genlè gon yon bagay nan bouda li. Genlè kotone pou m rive, wi, men. Pa lòt bagay non, men. Shit, m ta bay la mesye. Gwo son an la non men. Yon ti piwèt m pa ka pase la menm jodi a. Oh oh. Depi yè m ap bwè ti kleren, jodi a la pou m ta sou aksyon. Jodi a la pou m ta fon aksyon. Gad plezi Tayou a fè m. Tifi a rann mwen san souf avèk mennaj mwen wi. E jezi m pa wè mwen menm ki pral kite nèg sa pou Tayou. Manzè genlè panse li ka kite m, li ka anpeche m viv. E jezi m pa konn anyen nan bagay mistik, m ta di m ta fè l poze. M pa ka al esplike manman m koze sa. Antouka, m ap lage sa nan men Bondye. Manzè rann mwen envivab wi, Sheps. E Jonathan sanble l koupab nan sans sa. Depi yè m ap bwè ti gwòg mwen. Depi yè. M pa sou anyen non, m pa sou anyen. Shit, m ta jwenn yon timoun a sot la. Bonswa Pico. Bonswa cheri, sak pase kòman w ye? Pa vin rele m cheri la non. Sa vle di pa mennaj mwen ankò? E konsa moun gen mennaj? Kòman sa? Depi kilè w rele m, depi kilè nou wè? A baby, gen bagay ou pa menm bezwen di menn. Wè, wè, wè si m ap di w la ou p ap kwè. Se kounya la m leve la m di, ah, ban m al kote w la pou m konn sa w genyen paske mwen m pa janm wè w. Se yon moun m ap k ap pote yon bagay mwen lè sa fò m fè ti pale la. Lakay ou m la prale. Wè monchè. Wè, men pwoblèm sa m gen avè l. E imajine w vin la, dat nou pa wè. Ou pa menm vini pou di, ah, kòman w ye, bagay sa yo, sa k pase, men yon ti bo pa fè mwen, sèlman w annik vini, bay Magalou vin jere avè m. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M anfòm. E ou m te pase tcheke la, paske m malad, m bezwen 4000 dola prete. 4000 dola pou al lopital? Wi. Ah, enben M ka achte medikaman. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Kilè w ap bezwen l la menm? Bon, si w te ka ban mwen l depi kounya la pou m ale, l t ap fè m byen. Kounya cheri, kilè l ye la? Kilè l pral pou al lopital? Baby, bon m malad, m bezwen, oh. Ni tou dat nou pa wè, m pa konn annik vin la, ou just vini, epi m ba w 4000 dola pou ale, pou al lopital. Ah cheri, emi ou pa gen konsyans? E pa de kesyon, e pa m malad. Ou pa ka fè sa demen cheri. Sa vle di manadjè ap gentan touye w distans pou demen? Wi cheri, l ap touye m. Yo frè, sa ki la? Oh, Damoclès. Gen menm. Ah bon menm la menm. Sa k pase menm, sa k pase? Konnen menm pwoblèm menm. Ou te gen pwoblèm ou menm? Oh, ou pa konnen m te toujou gen pwoblèm eksplike sa k pase an menm. Sa k pase toujou? Eksplike m non. Ah mwen, chak tou vin la. Ou konn bagay yo deja menm. Bon, sa w ap ban mwen, sa k gen menm? Ou konn bagay yo deja. Ou konnen ke m pa ka fè eksprè, ou gentan konn tout bagay deja menm. Nan, jiska prezan la, menm vèsyon, menm sijè a. Menm vèsyon, menm sijè a. De Tayou a, konsa, Tayou? Wi, Tayou. Sa w fè menm? Sa m fè menm? Ou konnen m pa nan jan de bagay sa yo. Sèl bagay m ka di w menm. Wè m kanpe la menm, se yon grenn m ap veye la menm. Depi maten la menm, mwen se ret pi ba la menm, li di l ap pase la, m di veye m ap veye l la pou m al fè yon lage. Sa vle di w menm, si w ap viv frè, mwen fè frè m konfyans, frè m di kaka ak lanmou. Sa vle di pa lage m sa yo menm, yo. Si w te konn kou menm, madanm w pap gentan konnen menm. Yo, bon m di w, bon m di w. Ou konnen m pa nan jan de vi sa yo menm. Ou konnen mwen renmen mennaj mwen anpil. Ok? Ou konnen jan de bagay sa yo menm. Pa pou nan pa fidèl sou tèt la non. Mwen menm fidèl a mennaj mwen tou. M ka gen 3, 4 men m fidèl tou menm. Men pa pou grenn sa menm. Youn ap pèmèt de. Yo, grenn sa twò bon tou. Mwen fè wè sèl solisyon menm m ka fè. Sèl solisyon m ka jwenn menm, sèl konsèy m ka ba w menm yo. Se fòk manzè menm. Ki fòk li menm? M pa di w anyen non frè. Alèz monchè. Pou m fuck li? Bon m pa renmen m pral fuck li. Amen, fanm sa, fanm sa pa koupe la, mwen renmen yo men. Gade istwa misye mesye. Janm di w la men. So mwen renmen Daniela anpil. E se tout vi m, so se yon moun ke m pa vle pèdi menm menm menm. Men ok Damoclès. Pa gen pwoblèm. Ok men, kòm se sa w di. Sa va ale, moute m tap moute. Fuck pou fuck men. Kite m la papa, yon grenn m ap veye la, yon grenn m ap veye la menm, m ap veye la menm. Pou m wè si m ka a fon lage la papa. Deja vrèman m pa fè vwa menn. Ok men, n ap ale. Sa cho. Ah, yon plezi menn non fanm menn. Ah, vin anmède w menn. On fucking burden. Ah, m pa janm sa. Ah, sa m pral fè? M al nan yon ni Daniela ni Tayou. M pa poze w. Ou ni yon aksyon. Men ban m fè ti grenn mwen la, gade papa. Baby fòm al lopital la. Yo, di mesye ve wa ale a menn, kilè li la la, ou pa ou pa konn kilè li la. Kilè li ye? 10 è li ye wi. 10 è, anben lopital e pa granm bonè moun al lopital, konnen ou pa al lopital la fò pakèt tan nan. Ah baby m pa wè sa anyen ok. Men dans tous les cas nou pral nou prale nou prale nap desann lakay lan, paske kòm bagay lakay la li ye epi di mesye ve wa ale a. Enben ok cheri. M al kot Rony la, m al mande l yon konsèy. Konsèy li ban mwen se pou m fuck manzè men. Misye pa bon moun menm non men. Hey, son bon konsèy nèg la pral ban mwen menm, se sa l vle pou m fè. Sa k gen la girl? Ah, poze wi la. Fanm mawon. La poko. Ah, pitit on ti tan w ap pran la wi. Ah, kote w m vin la menn? E bon, pa janm rele m. Bon pitit, bon m pa wè w. Sa k gen menm? Ah, monchè, ou move zanmi w ye wi menn. Ah, monchè, w konnen nou pa gen tan. Ki bagay n ap jere? Bagay yo pa bon pou mwen non. Sa k pase menm? Sa w genyen? Ah, m gen ti pwoblèm menn. Sa w konnen? Ti nèg yo bay pou Jonathan menn. Ou wè tout sa m fè pou l ban m nimewo telefòn, li pa janm vle ban m nimewo a non. Jonathan sa ankò? Sa w vle m fè? Bon, m renmen nèg la. M sot wè l avèk ti mennaj li a la, l ap mache, l ap fè, l ap defile nan lari a la. Ah, ti nèg sa yon ti babi zizi l ye wi. Ah, m pa kache di w, m pase m ba l yon sèl pou sa. Ah, e pa sa nan zen m mete w la. Ah, monchè, pandan w nan zen tou pwofite. Ah, men, m pa bon menm, m pa anfòm menm. Paske toutan m pa gen nèg sa nan men m m pa alèz. Men, ki jan ou gen nèg la? Sa m ka fè la? E kote m vin ap ban m yon konsèy wi. Bon, sèl sa m te ka di w pou fè la menn, tifi sa pouse kò l twòp. Li genlè panse e sèl li menm ki ka damou. Tout jan m chèche nèg la m pa ka jwenn li. Tout jan m fè men li pa janm. On sèl ide m panse la menn. Swa m fè kidnape manzè oubyen m fè touye l.